E yon moun ki gen zanmi l oubyen yon fanmi l Dahabon, fè l retire kò l. Paske gon zak malonèt ki fèt anba a, e gon Ayisyen ki tiye yon fanmi e dominiken, alò m pa bezwen di nou. Yon moun ki gen fanmi l Dahabon, fè l retire kò l pou yon ti tan. Paske la a, kòm dabitid, yo pral tiye anpil Ayisyen, fanm kou gason. E gen y ap tiye nou p ap menm wè menm. So, kidonk, fè popilasyon an anba a, moun ke nou gen anba a retire kò yo pou yon ti tan. Dayè, yo gentan antre anndan lekòl, pran anpil timoun, flanke yo deyò. M pa bezwen di w sa k ap rive fanm avèk gason e nan sware. Kòm dabitid, depi yon Ayisyen fè yon zak malonèt, yo pase yo pran tout moun nan zòn nan. E m aprann ke se pa sèlman Ayisyen non ki te nan gwoup bandi sa a, gen Dominiken tou. Men kòm se nou ki pa gen mèt, ki pa gen moun k ap defann nou, yo tou pwofite de nou. Alò, yon moun ki gen zanmi w anba a, kouzin ou, kouzen w, fanmi w, sè w, fè l retire kò l pou yon ti tan. Paske anpil moun ap viktim.